Yes, sa fè twazyèm prizon ke Jeff pase jodi a. Kote ke dènye prizon Jeff pase a la, yo voye li Higüey. Higüey se yon lòt zòn nan Santo Domingo, nan Sendomeng, kote ke se la gran prizon an ye. Jeff pral fè 3 mwa nan prizon sa. Ok? Jeff pral fè 3 mwa nan prizon sa, share le live. Lè Jeff fin fè 3 mwa nan prizon sa, Jeff se yon rezidans ameriken. Ok, li gen rezidans ameriken, li pa citizen, sa vle di li pa yon ameriken. Li gen green card. Ok? So, akoz Jeff gen green card, li pa yon ameriken, li se yon sitwayen ayisyen. Shabba gen yon paspò ayisyen avèk viza ladan, sa vle di Shabba se yon sitwayen ayisyen, yo pral jije nan peyi yo. So, lè Jeff soti, fin fè 3 mwa nan prizon nan Higüey, mwen, sa m ap ban nou la, se bagay ki soti dirèkteman Sendomeng, paske nou konnen m t al Sendomeng. M ale, m annik fin pran dosye yo, m retounen back. Ok? So, nou konnen Sendomeng, New York, se 3 zè de tan. Se yon bagay ki byen fasil. 3 zè tan ale, m pran 1 è tan, m pran nouvèl yo, 3 zè tan, m retounen. Trè senp. Ok? So, lè Jeff fin pran 3 zan prizon nan Higüey, ki se yon apeprè 25 oubyen 30, 45 minit de kote li te ye a, ki se Punta Cana, Jeff, aktyèlman la, li pral dòmi nan prizon Higüey la aswè a. Li te dòmi nan prizon Punta Cana. Ok? So, aswè a, se nan prizon Higüey l ap dòmi. L pral fè 3 mwa. Se pa 3 zan. Moun k ap di 3 zan yo, se pa 3 zan. Se 3 mwa ke l ap fè nan prizon an poutèt zak malonèt li komèt lan, ki se vòl. Vrèman, à vrai dire, goumen l goumen a Shabba, kout pwen l bay Shabba pa tèlman yon ak vrèman vre pou Dominiken, paske goumen ka pete nan fèt, ok? Se paske se ak vòl la ke avoka Shabba, nou konnen ekip manadjè li Stéphanie Douyon, san konte lòt manm ki nan manajment lan, Stéphanie Douyon se yon moun ki gen kontak, sa vle di Stéphanie Douyon ap travay seryezman nan sa ki gen la. So, se ak vòl la yo plis mete devan nan sa ki pase a. Paske vrèman vre, yo gen prèv kote ke chèn nan te nan men l, apre ak la fin pase, sa vle di li te vin vòl. E sa k fè l te goumen a Shabba pou l te ka vòlè chèn nan. Ok, se konsa yo bay dokiman an, m pa konn, m pa pale espanyòl, but m te pran moun pou tradui l pou mwen. El amigo minanta para come con este habla el club. Timoun, m p ap ka ede li espanyòl la, but m ap ban nou l an kreyòl, paske kreyòl m pale, kreyòl oubyen anglè. So, se zak vòlè chèn nan ke Jeff ap sibi nan moman an la, se li menm yo plis konsantre nan bouda Jeff, paske goumen an pa tèlman enpòtans, men se pa goumen l te goumen a Shabba nan klèb la, se goumen l te goumen, sa vle di akoz Shabba pa t vle ba l chèn nan, l oblije bat Shabba pou l pran chèn nan. E tankou yon ti gele, yon vòlè kenbe w nan lari an, li mande w ba l tankou cheve sa k nan tèt mwen an, ou pa vle ba li l, li goumen avè w, li pran l. Se pou se pèn sa Jeff ap pran santans pou sa l fè a, ok? So, aktyèlman la, li pral fè 3 mwa nan prizon Higüey lan. Lè l soti Higüey, Jeff pa yon sitwayen ameriken, Jeff prale dirèkteman Ayiti. Ayiti, m pa konn nan ki prizon y ap voye yo, si se penitansye y ap transfere li pou l al jije ansanm ak Shabba. Kounye a, lè l rive Ayiti, l'enquête se poursuivre en Haïti. Stéphanie Douyon pral fè travay li, lòt team management lan pral fè travay li an Ayiti pou Jeff al jije ansanm a Shabba pou kesyon de vòl. Ok? Shabba se yon atis, l ap jwe nan yon pwogram, yon vòlè pase, li goumen a Shabba, li pran chèn nan nan kou Shabba. Ok, se dosye sa ki sou Jeff, se pa lòt dosye, pa gen rapò avèk li avèk madanm Shabba, pa gen tout bagay sa yo. Se yon kesyon de vòl, ok, yo kenbe vòlè a, vòlè a pa t gentan kouri, yo gentan kenbe vòlè a, ok. So, yo jwenn vòlè a, ankèt se poursuiv paske vòlè a fè videyo, yo track vòlè a, yo jwenn vòlè a ki te vòlè chèn nan. Ok? So, aktyèlman la, Shabba tou nan Higüey paske yo make sure ke y ale Higüey ansanm avè l, paske ou konnen Sendomeng se yon peyi lajan ki pale. Yo pa vle pou Jeff oubyen madan Jeff oubyen yon zanmi Jeff oubyen yon fanmi Jeff bay polisye yon ti kòb pou yo lage Jeff nan wout, enpi yo fè kòmsi ke swa Jeff goumen avè yo, Jeff kouri oubyen Jeff sove. Shabba te nan yon machin blan ak tout management li, yo make sure ke yo suiv machin Jeff la, paske kòmandan yo pa pral boule gaz pou envite yo pa t ap kite machin Jeff la nan premye komisarya a, paske pa gen moun ki responsab li, se Jeff ki mèt machin nan. Yo te mete yon bakòp devan, enpe. kòmandan kondwi machin pa Jeff lan, paske Jeff pa t gen aksè pou l kondwi, enpi tou Shabba li menm li swiv yo pou l make sure ke lè l rive Higüey, si gen kòb ki pou bay, nou pral rive plis nan detay sa yo, m pa vle bay bagay yo tèt anba, fò nou konprann sa k ap fèt lan. So, Jeff pral pran yon santans de 3 mwa prizon nan Higüey, nan pi gwo prizon ki genyen nan Sendomeng, se la ki gen anpil vakabon, vakabòn, men Jeff ap nan pati gason an. Note byen, prizon sa se kote ti mesye yo konyen moun trè di, yo bat moun trè mal, yo sakrifye w lè w vini, make sure lè w ap antre anndan fò w gon ti kòb dèyè pòch ou pou fè woulman avè w. E yo pa janm satisfè paske chak jou fò w ta jwenn kòb pou w ba yo. E si w gon bèl ti mayo sou yo, yo, li fè frèt, y ap pran mayo a sou ou pou yo ka mete sou yo, paske yo menm yo pral dòmi nan fredi an, ou menm ki fèk vini, pou w ap bwè ti kòb ou, pou w ap bwè chalè w. Pa gen se sa. E nan prizon sa, se vè k ap mache atè a, paske s on ti kwen yo bay ki tankou yon koulwa, pou w leve bouda w al kaka nan yon twalèt bwa, twalèt li pa bwa non, twalèt mi, e nan menm espas sa w pise, se la tou, si w gen yon bidon dlo, ou bwose dan w, ou lage l. W ap pran sant chawony lan, w ap pran sant kaka, w ap pran sant pise, se dèfwa lè vè moute twòp, menm vòlè anndan yo ka bay yon monnen avèk machann ki vin vann te oubyen kafe, bonbon, sirèt, piwili, yo ka bay yon monnen pou yo pote yon boutèy klowòks pou yo dèfwa lage. Se lè lide yo di yo, espesyalman dominiken, yo abitye a sant lan, yo pa gen pwoblèm ansanm avèk sant lan. Ok? Moun k ap di 3 zan prizon, se pa 3 zan. Radyo Mendel 66.6 FM, Radyo Televizyon Tati Mendel ap fè w konnen ke se 3 mwa prizon, se pa 3 zan. Apre 3 mwa, Jeff ap antre nan lakou Dayiti, nan peyi, kòman prezidan sa menm ke l mouri an, ede m avèk non prezidan timoun, prezidan si tèlman mouri m tou bliye l tou, nan peyi Jovenel Moïse lan, li pral jije ansanm a Shabba, se lè sa bagay la pral pi rèd paske Ayiti se yon kesyon de kontak. Shabba gen kontak pase Jeff, dè ke Jeff pap menm al nan jijman menm y ap lage l penitansye pou l fè rès lavi l nan penitansye. Ok So se konsa bagay la ye la nou konnen m t al Sendomeng mwen menm ane t ale bay m pa gen anpil bagay m fè m gen piwèt mwen m al regle la nou konnen m ap vwayaje le 20 mwen pral Pòtoriko m pa t ka al fè pil tan Sendomeng pitit talè m al mande yon polisye konyen l tou lage m nan selil la ansanm a Jeff m pa t ap kapab So se konsa bagay yo ap dewoule la. Madan Shabba gen anpil ti presyon la nan moman an kote ke yo konnen Jeff ansanm avè l nan moman an fò l bay Jeff sipò a moun k ap joure madan Shabba yo paske li tris, l ap kriye oubyen l ap fè tèt cho pou Jeff, se yon bagay ki nòmal. Pandan gen zen an ap fèt, fò nou ka mete les points sur les i. L ansanm a Jeff, li pa ka vire do l pou l lage Jeff. Of course! Timoun yo t al an vakans, timoun yo gen yon lè pou yo retounen, fò timoun yo retounen bak lekòl, timoun yo se an vakans li t al avè yo, ki se yon bèl jès, li pran timoun yo l al an vakans ansanm avè yo. Men kanmenm l ap make sure ke li retounen, men li pa ka jis lage Jeff konsa. Sof konsèy m ap bay madan Shabba, dè ke yo gentan bay Jeff santans 3 mwa prizon san w pa ka fè anyen pou kouri lage l, antre bak Etazini avèk pitit ou, make sure timoun yo nòmal, kite yon moun pou babysit yo, si w gen fanmi voye yo kay yon fanmi pou yo rekòt mayo ou menm lè sa w ap retounen bak Sendomeng pou w ka pran yon bon avoka ki pale panyòl, yon avoka panyòl. Avoka ap ba w yon moun ki pou tradui pou ou. L ap chèche yon Ayisyen k tradui. Pa okipe Ayisyen k ap fè tèt cho la, k pral rele w, ki pral chèche kontak ou, nimewo telefòn ou, y ap di w yo te sesi, yo te sela, paske tout moun sou bras nan moman an la, paske pandan zen ap fèt la, fò m di w tou anpil bras fèt. Ayisyen ki konn zen an, ki konn kote piwèt, kote zen ap fèt la, y ale, y ap bay pawòl, y ap fè kòmsi y ap tradui pou ou, yo vin a Dominiken vòlè parèy yo, y ap vòlè. Sa vle di y ap pran kòb nan men Shabba, y ap pran kòb nan men madan Shabba, sa vle di y ap pran kòb nan men tou lè 2 kan yo. Be very careful nan moman an la, pa fè tèt cho, pa ka tou rete Sendomeng, retounen back, machin nan kraze anyway, m pa konn sou ki non moun machin nan ye, si l sou non Jeff, talè m demake l nan papye a. Machin nan se sou non Jeff li ye, so madan Shabba ou pa gen anyen pou fè nan moman an la, Claudia, w ap retounen back Etazini, machin nan sou non Shabba, sou non Jeff, kisa w ka fè, w ka rele kote nou te lwe l lan, si w te la lè l t ap lwe machin nan, ou esplike sa k pase an, vòlè kraze machin nan, oubyen ou esplike story an byen, and then dealer a ka vin pran machin nan epitou li chaje w kòb ke vit lan yo pral ranje avèk extra jou ke l fè nan men w, paske w ta sipoze pati jodi an ki se 14 mas, ou menm a Jeff ak tout 3 timoun nou 5 ta sipoze retounen Etazini.